Mari ak Pyè zanmi depi lontan. Ann dekouvri kijan yo fè pou yo jere lajan yo. Kòman w ye, Pyè? M anfòm, Mari. Sa k panike w konsa, Pyè? Ou anreta nan maryaj ou? A, maryaj? Jounen m chaje la, e fòk m pase nan biwo MonCash talè la. Sa w di m la a? Mwen menm tou m pral fè yon depo sou kont mwen. E ou menm? M gen pou m pase fè yon depo pou yon kouzen m, aprè pou m pase peye bòdwo kouran. Kisa? Poukisa ou pa jis depoze tout lajan sou kont ou, epi aprè ou fè tout tranzaksyon yo? Li gratis, li rapid e li pi fasil. Jis kenbe lajan sou kont ou epi ou ka peye tout sa w vle ak telefòn ou. Men li pa konplike, Mari? Non, Pyè, li fasil. Se plis lajan nan pòch ou. Anplis de sa, l ap ede w reyalize tout tranzaksyon yo pi byen. Ou jis bezwen pote telefòn ou bay yon ajan, aprè sa w ap gen tout tan lib nan mond lan. O, sanble ou gen rezon, Mari. Ou te toujou pi konn MonCash pase m. Antouka, m pral fè depo sou kont mwen menm jan avè w. Ebyen, Pyè, ann ale, sonje fè depo sou kont MonCash ou gratis. MonCash, nouvo jan pou jere lajan w.